Mwen se Manbo Evoni Georges Auguste, sa se non esklav mwen. E men mwen gen non espirityèl mwen, yo di nan langaj komen an, non vanyan mwen, ki se Anka Bezwen Bon Manbo. Mwen se yon Ayisyen, e mwen fèt ann Ayiti, mwen grandi la, nan vil Pòtoprens, se la m al lekòl, se la m fè tout etid mwen, se la m viv nan mitan manman m ak papa mwen, jiskaske mwen vin gen kay pa mwen, m vin granmoun, e m te toujou rete nan zòn metwopolitèn nan. Jodi a, mwen se Dèlma m ye. Mwen se yon travayèz sosyal de fòmasyon inivèsitè epi mwen genyen yon lisans an administrasyon piblik. E men mwen plis travay dans le domaine de la culture. Paske depi inisyasyon mwen an 1984, e mwen te entegre yon gwoup d'études et de recherche des traditions e ke feu oungan Yabouke di Max Gesner Beauvoir te fè pou l te enstwi jèn moun nan epòk sa a sou kiyès yo ye. Paske lè w konn vodou, ou konn kiyès ou ye. E se la ke mwen fè prèske tout rechèch mwen. Mwen chèche konnen istwa peyi mwen, istwa pèp ayisyen, sivilizasyon nou dekoule de yo, desandans mwen. E se la tou mwen te vin gen sa yo rele sentiment d'appartenance. Se sa k fè m kapab di m s on sitwayen. Men ann Ayiti, nou pa genyen sentiment d'appartenance a peyi nou. E nou plis, e nou pèdi wout nou, nou pèdi esans nou, e sa fè ke tout tan n ap derive. Mwen menm, se sa ke m ye, e mwen aktyèlman, mwen se dezyèm pèsonaj nan Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen. Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, ke pifò vodouyizan rele KNVA, se ti non jwèt li. Ebyen, se yon enstitisyon ki tradui volonte vodouyizan yo. Volonte kijan? Vodou a se yon espirityalite ou relijyon ke yo konbat anpil atravè lemond. E ann Ayiti, nou menm, vodouyizan, e la kominote vodou, li pa t janm te ka egziste, men te gen anpil vodouyizan un peu partout, sitou dans les mòn, dèyè mòn, se dèyè mòn, se sa fè yo di dèyè mòn gen mòn. Ebyen, yo te la, yo t ap evre sèl pou kont yo, men pandan egzistans peyi a, pandan istwa nou, pandan toutolon de istwa nou, ebyen, vodouyizan yo te pèsekite yo, e pandan 13 fwa yo mennen kanpay kont yo, e se dechoukaj, 13 dechoukaj, dènye a se te an 1986. 1986, e m sot pale, alò, mwen te rankontre avèk Max Gesner Beauvoir an 1984, en mwa aprè inisyasyon mwen, m fin kanzo, kanzo a se youn nan inisyasyon vodou. Ebyen, Max li menm, li te travay avèk yon gwoup de moun sou mennen yon lit pou vodou an kapab jwenn plas li nan sosyete a, paske peyi sa, se nou menm ki fè l, se prensip vodou ki fondman l. Ebyen, e yo pa t janm aksepte nou, paske relijyon enpòte yo, yo te vini an, bon, an kolon, yo fè nou renmen sa yo renmen, olye nou renmen sa k pou nou. Alò, vodouyizan yo te kòmanse yon travay pou kapab e sinyifye prezans yo sou sòl la. E se konsa, aprè dechoukaj 86, ki fè ke se dènye kou yo bay moufò yo, yo apovri moufò yo nèt, yo kraze yo, yo tiye anpil vodouyizan, prè de 15 000, e sou pretèks ke yo te makout. Men yo di yo makout se paske nan tout moufò gon gwo ble, gon inifòm gwo ble ke nou genyen, se yon lwa ki rele lwa kouzen, se li menm ki sèvi avè l. Yo pran pretèks sa, yo kraze vodou an yon dènye fwa. Epi gwoup moun sa yo ki te kòmanse goumen an, nou tout te met ansanm, nou di sa pa gen dwa fèt ankò, e nou kòmanse òganize nou. Lè nou òganize, sa vle di nou kreye premye òganizasyon vodou ke yo te rele Bòde Nasyonal. Li te fèt Pòtoprens. Yo vin kreye yon dezyèm ki fèt nan lakou Dewonvil, Gonayiv, se Zantray, Zantray Nasyonal. Se konsa ke nou menm nou te vini e nou chita ansanm, nou di sa pa gen dwa fèt, nou pral travay pou sa pa fèt. Ebyen, e lè de òganizasyon sa yo fin fèt, youn fèt an 86, lòt la fèt an 87, ebyen, Leta kòmanse ap swiv nou. Te gen yon konsèy konsiltatif nan ministè dè kilt, paske pa t ko gen direktè jeneral, e se yon konsèy konsiltatif ki te konn chita avèk relijyon yo, yo vin ajoute vodou a nan lis kilt pou yo chita avè l. Antretan, e de 1986 pou rive 1994, te gentan gen 12 òganizasyon vodou ki monte. Ebyen, Leta chita avèk 12 òganizasyon vodou sa yo, l antame yon seri de diskisyon. Diskisyon pou nou gade kòman nou ka pouse akseptasyon vodou a.